E bonjou, bonjou zanmi m, fanmi m, fanatik la fanmi Loto Haïti Pro DP 345, kòman nou ye zanmi m, kòman nou ye zanmi m? E n ap wè zanmi m, si n ap konstate pou nou wè, bòlèt la fè m mawon. Wi, se vre egzakteman, bòlèt la fè m mawon paske la pa gen wout pa bwa, e pa gen pote tèt, pa gen pote kole sou bòlèt la paske bòlèt la kanpe sou enteresan. Dèfwa se pa paske l ap mal tire non, men kanmenm nan faz kote w pase a, dèfwa se pa la l tire. Bon, kanmenm w ap pèdi. Olye de fè moun pèdi plis, pito fè w rantre tèt ou nan lotri a. E nan maten m pa t fè gran choz, m te fè sèlman 78 e 329 61 11, se sa Georgia jwe. E 973 56 18, se sa Florida jwe. 233 ki son retounèl, 42 54, se sa egzakteman New York jwe. Nou pral gade sa n ka fè maten an la. Men avan sa, m ap di ou menm ki poko abòne, e fè sa zanmi m, fè sa. E kit pou ede m grandi chanèl la zanmi m. E n ap goumen pou n wè kijan n ka amelyore ka. Premye imaj nou pral dè maten an la, n ap al dè 79. 79 ap marye pa 28 e 82. 28 son boul ki trè cho maten an la. Son boul ki trè cho maten an la, 28. E dezyèm grenn boul nou pral dèyè la, nou pral dèyè 03 30, 03 30 kapab marye pa 10 01. E answit, pou n fini la, n ap di 13 31, 13 31 kapab marye pa 38 83. E maten la, si w ap konstate, w ap wè tout boul yo bèl maten la. Tout boul yo bèl. 73 ap ba w 28, 79 e 33 ap ba w 83. Zanmi m, tout boul yo bèl. Men, toujou di w se sa k tonbe a, se li menm ki bèl. Nou pral tèt loto maten la pou n wè. E malgre nou wè 33 parèt retounèl ankò, loto 3. Loto 3. E n ap al chèche pwen 3. N ap fè 379. N ap fè 310, n ap fè 303, konsa n ap fè 328. Pa bliye sou chanèl Loto Haïti Pòdepè 345. Zanmi m, ede mete yon like pou nou ka moutre YouTube ke nou apresye sa m ap fè a zanmi m, malgre e dèfwa boul yo pa reponn, men kanmenm zanmi m, depi w mete yon like sou videyo a, sa vle di kèlke choz zanmi m. 11 se premye grenn boul nou pral dè, nou pral dè 2 0. M wè 33 retounèl, men nou ap jwe a 88 pito. E 33 parèt, n ap jwe a 88, paske 88, dèyè kout 33, 33 sa, yo ka pouse l monte. Boul cho nou pral dè maten an la zanmi m, san n pa pran tan. Boul cho nou pral dè maten an la. Zanmi m, yon like, fè m kado yon like, fè m kado yon pataj. Premye grenn boul cho n ap gen 10 ki nan dat li pou l ta soti. Pa bliye 10 pa konn vle pase kite 17 pou l pa tonbe. Dezyèm grenn boul nou gen 03 e twazyèm grenn boul nou gen 28 82, son boul ki cho kon dife maten an la. E n ap di 79 97. E answit zanmi m nou pral dè 83 38. E konsa zanmi m, e pou n mete fen nan videyo a, nou pral dè 31 kòm boul ki retounèl zanmi m. Enben zanmi m, fanmi m, pa bliye nou se Loto Haïti Pòdepè 345. Dèfwa n ap goumen pou jwenn yon bagay, dèfwa nou pa ka jwenn. Men maten 17 fevriye 2026 la, nou pral gade kisa n ka fè nan New York, Florida, Georgia zanmi m. Premye grenn boul nou pral dè k pi cho maten la, nou gen 10 01 la, fò m eseye chwazi paske bòlèt la ap maltrete nou. Nou gen 03 30, nou gen 79 e nou gen 28 ki son bonm. Enben zanmi m, fanmi m, se te yon fyète pou Loto Haïti Pòdepè 345 te parèt devan kamera l, bon pou l te pot figi l. Si lè bagay yo bon nou parèt, konnen lè bagay yo pa bon nou sipoze parèt osi. Magèj nou pral veye trè fò maten an la, nou gen 78, 79 pa 28, son maryaj ki trè fò maten an la. Apre sa, loto 3 yo fè trè veyatif avè w. Zanmi m pa bliye, e n ap lage pita, si n jwenn chans n ap lage pita. Si bòlèt la pa antre non, paske jan m wè bòlèt la ap jwe la, si n te ka redwi pou n parèt mwens sou rezo a, sa t ap vo mye, paske pèp la pèdi twòp. Zanmi m, m ale n ap kwaze nan lòt videyo. Tchaw!